Black Critic Show, The Big Show. Bonjour le monde, et puis Merry Christmas et bonne année. Malerezman ke nou gen dwa pa wè Kadi pou fen ane a nan lakou New Jersey, n ap retwouve Bedjine and Kadilak pou fèt Senmak. Moun Senmak yo, kòm dabitid, nou konnen l deja, Fanfan Senatus, chak ane nan lakou New Jersey, gen yon randevou ofisyèl ki toujou kreye nan lakou New Jersey, kote ke moun Senmak soti atravè lemond vin pase wikenn nan pa bò isi, le 17 avril pwochen, Bedjine and Kadilak live nan LX, nan live kòm ofisyèl, kontra gentan siyen, mwen di live nan entèvyou, frè m. Bòn ane e osi Merry Christmas. Monchè, mèsi. Ou menm tou, man. Bòn ane, Merry Christmas, man. Epi, nou sot fè yon bèl fèt, man. Men malerezman, gen kèk bagay ki siprann mwen. Mwen menm ki te panse se 3 zè, man. Pwogram ap fini, brother, man. Yo di m 2 zè, man. Se tankou yon kout kouto m pran. Paske gen de mizik ki pa t gentan jwe ke moun yo te gentan ap mande depi davans. Paske gen anpil moun ki toujou ap text mwen sou Instagram, Facebook, ki di m yo depase pou Kòmando, Metrido, Woulib. Yon pakèt mizik m ap ret atèt, malerezman ki pa t gentan vrèman jwe. So, m santi ke m dwe piblik la la, men moun New Jersey yo la, yon lòt pèfòmans pou sa. Poukisa? Paske mwen menm, okontrè, ou ka wè mizik ki t ap jwe, m te gentan jwe Ougou, e m te gentan jwe Prefere, Dènye Konba, m te gentan jwe an konsekans. Men kanmenm, gen pa mal de mizik sou albòm nan ki te jwe, m panse ke, man, m pa ka tann pou m tounen vin jwe rès mizik yo, man. Kadi frè m, dekrive nan 5 mo misyon akonpli. Detèminasyon, fòs, entèlijans, koneksyon, epi pasyans. Kijan w retwouve w, kijan w santi w pa rapò avèk yon seri de moun ki te di konsa ke Bedjine and Kadilak se single sèlman yo ka lage, yo pa ka lage albòm aprè sòti albòm Misyon Akonpli a? Monchè, nan lavi, w ap toujou jwenn sa. E ou ka wè m fin fè albòm, yo di m pa ka lage yon dezyèm. M ka lage yon dezyèm, yo di m pa ka lage yon twazyèm. W ap toujou jwenn de moun ki pa renmen w, k ap chache des astuces, de bagay ki pou rale w dèyè. Paske nou menm, nan sa ke nou kwè, se nan pozitivite, e nou kwè nan koneksyon, nou kwè nan pwodui n ap ofri piblik la. E youn nan bagay ki fè anpil moun nou toujou ap deplase pou nou, e se petèt stil de tèks nou yo diferan, se de tèks nou konstwi pou enstwi, se pa tèks nou konstwi pou detwi. E se youn nan rezon ou kapab wè moun toujou ap mache, nou gen tout piblik, granmoun kòm timoun, e se youn nan, m ka di nan ra jèn gwoup lè l ap jwe ou jwenn tout kategori moun deplase. Ou kapab wè e pa de pèsonaj ki te la nan pwogram sa. So m panse ke w ap, y ap toujou jwenn, y ap toujou jwenn bagay pou yo di, men nou menm nou ret, nou gade la tèt haute, epi nou kwè nan talan Bondye ba nou, epi nou pa tande e gade moun k ap pale, nou just fokis sou sa n ap fè. Bedjine Kadilak, Kadilak Bedjine, èske w panse ke li t ap rive lwen konsa lè premye rankont ou avèk Bedjine? Monchè, onètman, mwen te toujou kwè nan talan ni mwen ni Bedjine. Men nou te toujou gen yon espwa si n ap satiyèt lavi oubyen satiyèt mouvman mizik la, kanmenm yon jou fò l ta souri ba nou. Paske nou swe pou li, se nòmal pou l chanje chemiz pou nou jounen jodi a la. E nou te gade makèt la. Avan nou te kolabore, nou te gade makèt la. Se vre m te gentan gen yon karyè avan, men lè m pral vin kolabore avèk Bedjine, m te gade makèt la. Kisa m ka ajoute nan makèt la? E mwen menm se yon moun ki te toujou kwè nan tèt mwen. Epi Bedjine osi, nou vin mete tèt nou ansanm pou byen di w wi, dès le départ ke nou te kwè yon bon jou, li t ap konsa. M ap kite w ale, m ap di w Merry Christmas, e jis nou konnen ke 2025 la pral rantre la, nou pa konn sa l pral pote. Nan ou menm pa rapò avèk tèks ke w ap ekri ki vrèman ekstra, ekstra, ekstraòdinè, kisa w dekrive pou 2025 la pa rapò avèk ou menm avèk Bedjine nan etchèmay pyèj sa a? Bon, avan tou, mwen menm mwen chwazi pran kesyon an nan de fasèt, poukisa? E m dekrive ke pral gen plis bonè e benediksyon e enspirasyon, kouraj, detèminasyon, fòs, pasyans Bondye ap pote ba nou, k ap antre nan nanm nou, ki pou soude e solidifye mouvman mwen menm avèk Bedjine nan, paske li pa osi fasil nan milye n ap evolye a. Se youn nan rezon ki fè m swete Bondye solidifye, mete plis benediksyon, plis pasyans, plis tolerans pou nou youn ak lòt ka ale pi lwen. Epi lòt bagay, Mwen menm mwen pa fè mizik pou fè mizik. M pa just rete m di m pral fè yon mizik e oubyen m chache plim mwen m ap konpoze pandan m pa konn sa m pral konpoze. M fè mizik sou dè fè e sou dè reyalite, menm si se pa pou mwen, l ap pou yon lòt. M fè mizik pou peyi, mizik ki pou konstwi, mizik sou relasyon, kè kontan, mizik ki pou rekonsilye moun, mizik ki pou fè moun pran konsyans. E m panse ke nou gen pa mal de tèks ki gentan ekri e ki poko sòti. Malerezman ki te sipoze sou premye albòm nou, men kanmenm, paske nou te gentan gen fè 2 albòm, se youn nou chwazi lage ki se Misyon Akonpli. Men m pap ka bay tit lòt la, e m pap ka di kilè l ap sòti. Men kanmenm moun yo mèt rete branche, nou menm se anj yo, se espri k ap gide nou. Depi enspirasyon an vini, nou pap twò kenbe l nan tiwa, paske nou se mesaje ki vin veyikile yon mesaj. Nou pa ka kenbe l nan tiwa, paske m ap pale byen fò tout sa moun pè pale. Swè w pou 2025 la pou fanatik Bedjine and Kadilak yo? M swete Bondye ba nou plis sante, plis kapasite, plis lajan, e pou nou toujou rete detèmine, pou nou toujou soutni. Ansanm avèk nou e osi Queen nan, veye m eskize m te pral di yon lòt non, Queen nan ki la, yon sèl Queen ki genyen pa vre? Monchè, e pou m, ban m di w, chak moun Queen nan wayòm pa yo. Men Bedjine se Queen nan wayòm pa m nan. Mwen pa konnen ki kote ki gen lòt Queen, men Bedjine se Queen nan wayòm pa m nan. Sa ka rive gen lòt Queen nan lòt wayòm, men Queen pa m nan, pou mwen menm, sa the best. Ofisyèl se moun pa w? M pa di l fò non pou moun deyò pa tande. Afè pa m, moun pa m, e tout moun ki nan benn nan se moun pa m. Sa pa vle di sa w panse a se sa l ye tou. Trè entèlijan. Jan bèl bèl. Nou bèl, se sa. Ok, frè m. Se te ti frè m ki te la, se te Kadi ki te la ansanm avèk nou la. Ankò yon fwa, djaz la jèn. Please, please, lite avèk yo, konstwi ansanm avèk yo, pran yo kòm pa nou, pran yo kòm pwodui pa nou, pran yo kòm enstitisyon pa nou, ede yo, kenbe men avèk yo. Se pa paske yo fè yon siksè ki gentan rive nan yon levo ki depase sa k te la deja yo, la plupart d'entre eux, pou ke nou gen rayisab kont yo. Ankò yon fwa, ladies and gentlemen, se te Black Critic Show ki te rantre lakay ou, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote ke ou prale avèk imaj sa a sou chèn 102 nan lakou New Jersey e osi atravè lemond sou le www.blackcriticshow.com e osi sou tout sosyo medya yo tou, n ap jwenn show sa a live lakay ou. Ankò yon fwa, remèsiman ansanm avèk Luther kòm kamera nimewo 2 e osi Widson kòm kamera nimewo 1 ki te la ansanm avèk nou pou te ba nou sipò. Randevou isi a, ankò yon fwa, ladies and gentlemen, 17, no, 19, my bad, January 19, Mesye Klekou a, ansanm avèk Kay, Mesye Klekou a avèk Kay, 19 janvye, isi a nan Barcode, e osi n ap retounen nan isi a ankò pou le 17 avril pou fèt Sen Mak, n ap fèt Sen Mak pou Fanfan Sen Natis ankò yon fwa, e osi 31 desanm n ap live nan lakou El Criollo, e osi le 22 fevriye n ap live nan lakou Trenton ansanm avèk Rutshelle Guillaume, e osi le 28 desanm k ap vin la a, n ap live nan lakou Philadelphia ansanm avèk Zafèm. Se te Black Critic Show, one love everybody, merci, à la prochaine. Thank you. What's up, what's up, what's up? Sa se Belo Haiti, ou wè kote m ye la nan Black Critic Show. Se la m ye, se la ou dwe ye. Bèl òbik de sa. Ou bezwen nouvèl, tout dènye nouvèl sou mizik ayisyèn, ou bezwen konn ki djaz k ap mennen, ki djaz ki p ap mennen, ki chantè k bon, ki chantè k pa bon. Paske gen anpil ki pa bon. Ok. Black Critic li ye cheri, pa gen lòt. Pa gen lòt. Black Critic li ye. Yo, ou menm menm k ap gade m la, se Flev. Nenpòt kote li ye a, nenpòt kote aktivite an ye, branche Black Critic Show sou Facebook, nenpòt kote sou nèt lan, se li k bay pi bon rezilta. Black Critic Show, kenbe s ou, yeah! Kèlkeswa kote aktivite a ye, depi Black Critic Show pa nan zòn nan, yo p ap wè w. Black Critic Show, ou tèlman lou, yo p ap ka download lou. Ok! Pow! Hey guys, what's going on? How you doing, ladies and gentlemen? Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou konn kiyès sa deja? Se Black Critic Show. Nou konn sa n ap fè? Chak fwa ke nou moute, n al sou YouTube, chache Black Critic Show Officiel. Subscribe, like, comment, epi tou share li tou. Ba yon ti hands up, you know, klike sou ti klòch la, tout notifikasyon ap vin jwenn ou kèlswa ti videyo ke m post. N ap jwenn tout pi gwo videyo yo, tout bèl videyo nan moman k ap vini an la. Hi ladies and gents, you already know. This is your boy Black Critic Show. Follow me on Twitter, Instagram, Facebook, SoundCloud pou n ka jwenn tout dènye live yo an audio MP3. Ladies and gentlemen, swiv Black Critic, m ap pot bon nouvèl pou nou, nou menm tou, nou anvi tande bon nouvèl. One love. Black Critic Show. Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo yo yo, whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beats and I'm signing out. Ki Black Critic. Se Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a, Nicky nan show a la. Yo yo yo, Black Critic Show, bon bagay, Mikaben avèw, one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay, pow! Ki Black Critic, kritike m jan w vle, paske m son black. Hey, thank you guys for watching. Make sure you subscribe to our channel and hit that bell right there so every time we upload a video, you'll get notifications. Make sure you like this video and share it to all these social media platform screens. Thanks again for watching. And Black Critic Show, the big show.